Bonjour, bonsoir, kòman nou ye tout fanatik mwen yo? Mwen espere ke nou trè byen. E jodi a la m vin pote yon ti videyo pou ou ki se yon prank mwen pral fè sou yon aktris ke nou konnen, aktris Léa. E li t ap ekri avè m depi avan yè, li di ke l ap vin wè m. Li di l ap vin wè m, men m pa t vle non pou l vini. Kounye a la li cho nan kò m. Epi m di konsa, pandan l ap vin la jodi an, sa m panse, ban m tou fè yon ti prank sou li. Men m pa konn kòman l pral reyaji, ok? M ap fè prank lan sou li, m pral di l konsa ke e pa m tande ke l ap pale m mal, ok? Pandan m sot anlè a, li kontan dèske yo mete m deyò, dèske l ap pale anpil. M pral di l yon bagay konsa pou m wè kòman l ap reyaji, paske Léa se yon moun li menm, li se yon moun ki vrèman dwòl. Konn tande lè m di yon moun dwòl la, nenpòt ti bagay ou di, depi l pa fè l, m pa konnen. Mwen m pa twò abitye avè l, m pral eseye. M pa konn si l ap pran l byen, si l ap pran l mal. Ok guys, so, li di m li lan wout, mwen te voye obligasyon kote a pou li, ban m ranje kamera. Ban m mete l la. Mwen te voye, ok, m panse m ap mete l chita la, m te voye lokalizasyon pou li. Li di m li nan wout. M ap tou fè ti prank lan sou Léa. Ay! Wè, Léa, alo. Kòman w ye, madanm? Wi, alo, kote w ye la? Ay, pa fòt mwen non, m fin gate. Depi yon moun rele m, fò m di l bonswa. Ou rive? Li mete w kote a? Anben, anben, ok, m ap vini. Kamera pa ka pran m byen talè. Chita la, konsa, ok. Yeah, l ap bon, wi. Li di m li rive, m pral chache l. Men avan fò m kòmanse pale avè l, men apre m ap di l gon bagay pou m te di l, konprann? So, m panse l bon, wi. Ok. Ok. Mezanmi. Epi, mèsi. M konn zòn sa wi, ou menm. E vre? Mwen la wi sè m. Chita non. Kot bèt kay la? M pa konn kay la non. Chita non. Sa k regle menm madanm? Sa va mwen sè mwen. He, gad jan l bèl. Gade. He, m tèlman kontan wè w Léa. E, depi kilè m pa wè w? Vrèman vre, e, m byen kwè nou wè depi lè m te tire w la. Bon, w tire m. E la zonbi a w ap pale la? Non, depi lè m te tire w la, ou ta fè frekan avè m. Ak zonbi a w ap pale la? Wi, sa k regle menm madanm, kòman w ye? E pale n pale sèlman m pa anm wè w. Sa gen ban m wè. Depi kilè, depi kilè m te fè dènye sèn sa? E dènye sèn nan te fèt 25 fevriye. Ou serye? Bon fè, m pa kwè ou chanje. Bon, w tiye m a zonbi w ap pale. Sa k regle menm madanm? Sa k regle? Ah, mwen anfòm, e ou menm? Bon, m bezwen mande w kòman w ye, men. Ou konnen kòman bagay yo ye deja. Kot Barina, kòman l ye? Barina pa la non, l fè yon deplase. Li di l ap vin talè, m di l w ap vin la. Li di l ap gentan vini, bon, m pa konnen. Kot mèt kay la? Dam nan fon soti, li vire l al travay depi maten l soti. M pa konn si l al travay jodi an. Apre sa, sa w regle menm? Èske nou alèz kote n ye a? Nou manje nou bwè? Ah, ou konnen, nou òganize nou, ou konnen nou bagay gwo. Nou òganize nou kanmenm. Pitit. Antouka, e, depi avan yè m te ekri ba Lina. Wi, li. Epi, m te di l konsa m gen pou m vin wè nou. Men ou konnen, m pa yon moun ki tèlman renmen kite ti aktivite m dwèt mache. Jodi a m di a, pandan m la m pa soti an, ban m rive. E pa vrèman, e pa manti non, vrèman, ou t ap pede di fòk ou vin wè nou. Paske ou gen lontan, ou pa ka lage nou, konnen n t ap jwe ansanm, antoulèka. Wi, pitit. Tande. Bon, m pa bezwen mande w okenn detay paske m wè videyo a. Ebyen, bon, bon rasis ou ye. On ti videyo pou ban mwen, pou m met sou ti tèt chanèl la, ou di m fò m peye w sa. Oh, bon m di w, videyo a, m pa konnen gen moun k ap di m konsa, si pou m ban moun li e peye pou moun nan peye m. Ou konnen se yon zen, pou moun nan peye m, pou m jwe avè w, se yon aktris menm jan avè m ye, pou m peye m menm jan avè m, Non, e pa fòt mwen, m te di Balina sa, Balina te di m bon, m pa konnen, epi kou w wè m te di w, men ou mèt lage videyo a, paske m te fè videyo a lontan sa. M potko lage l, epi m te di w lage l. Antoulèka mwen te fè siksè sou chanèl ou an. Bon kanmenm, lè m gen lajan m ap wè lajan videyo a. Ah, vag. Konsa tou, konsa tou se te ou oubyen yon bagay te pase. Antouka, ou pa t menm konn gen pwoblèm oubyen bo. Kòman sa sè m? M pa konn kouraj mwen m di w men. Antouka ma chérie, m te byen anvi wè nou manmi Malina. Paske bagay la se konsa l ye. Nan sa nou ye a, m te ka ladan l tou. E m te konn jwe ansanm avèk nou, ou konprann? Yeah. E kòmsi nou te nou kreye yon chaîne d'amitié. Yeah, ou pa engra, menm ke nou pa t vrèman pale. Non, non, m pa konsa. Ou konprann? Malgre sa rive nou, chache konnen nou, ou konprann, nou chache konn kòman nou ye pou vin wè nou. Lè pa tout moun k ap fè l tou. Lè m ap gade videyo a, m ap bon ti m kriye wi. Ou serye? Konn kote m plis kriye? Men nou entèlijant. Videyo manje yo. Tande, tande. Èske e manje sa yo konn ban nou vre? Bagay serye. Defwa yo te. Defwa, e serye wi. Bon, ou konn vin anlè, ou konn wè kòman yo fè manje, kòman yo bay. Pasta anlè a, se jwe m al jwe. Ou konn wè lè m ap manje. Ou pa konn wè lè m ap manje devan ki kantite manje li ye? M pa konn ap fè E dayè ou konn manje, ou konn wè kòman yo fè manje a, kòman l konn ye, ki gwosè l konn ye. Menm ou menm etranje ou wè kòman yo fè. Pa al fè kiryozite manman dja, ann kite. Ban m di w, an palan de sa, pandan n ap pale a, m gon bagay pou m ta mande w wi, jis yon enfòmasyon. W al lakay mwen avè m? M pa ka menm lakay la. Ah non. M konnen moun nan te ede nou, so, se yon bon moun li ye, ou konprann. E ban m ban nou enfòmasyon non, jis yon bagay yon moun di m, bon. Kòman m ka di sa? M pa konn si se vre, si e pa vre. M di ban m poze w kesyon an, menm ke nou pa vrèman konn pale. Ou konprann? M di ban m poze w kesyon an, pandan w ap vin la a. Ban m bouyi zen. Pandan m ap di w sa, e pa de moun non ki ta kite jwenn MJH yo fout yo deyò. Ah, e pa manti non men. Y ap mete moun deyò. Wi. E pa manti non. Gen anpil moun vrèman k pase, ou konnen. Anpil moun pase nan MJF la. Anpil, anpil moun pase vre. Yeah, anpil moun pase. E chak moun yo gen yon rezon diferan. Yo, ban m di w non. M pa, dènyèman m ap pale avèk yon moun, kounye a l di m konsa, bon, kòm n ap pale de bagay pandan m te anlè a, ou konprann? Epi moun nan di m konsa, Hum! Ou di konsa ke nou te konn fè move jan avè w, ou byen kontan paske yo mete nou deyò. M just, m di, m pa ka konprann kòman fè Léa pou ta di yon bagay konsa. Èske se vre ou te konn pale lèd a moun de nou? Èske w byen kontan dèske yo mete n deyò? Paske mwen vin la, se paske w anvi wè nou, ou konsyan de sa k pase a, nou nan lari, nou pa gen kote pou n ale, ou chache gen kontak nou pou w wè nou. Sa k pase menn? M pa konprann. Repran pou mwen. Ou pa konprann sa m di la? M pa konprann. Dènyèman m ap pale avèk yon moun, yon zanmi, ou konnen l tou wi. M panse si w t ap pale avèk yon moun, w ap konn kiyès. De kisa w ap pale la menm? M ap pale a moun nan, li di m konsa ke ou byen kontan dèske yo mete nou deyò nan kay la. Nou sou moun, sitou pou mwen menm. Moun nan di m sitou pou mwen menm, m te konn fè frekan avè w, m toujou ap pran pòz enteresant mwen, pòz zuzu, m toujou apa, m pa konn pale a moun. M di m pa konprann, m di m pa vrèman konn pale a Léa, sa k pase? M di m pa kwè Léa pou ta di w bagay sa. Epi moun nan menm di m ankò yon lè, ou te mande m yon dlo, m pa vle ba ou l, m ap fè stil. Answit, bon m pa konnen non, se ou k pral di m, paske se di w di m, men m panse se vre. Epi, ou te mande nou kote nan chanm nan pou n dòmi, ou sonje? Wi, men m. Epi, kounye a la, moun nan di konsa, o, m ap fè stil, m pa okipe w, se Balina ki te reponn ou. M di, m pa konprann bagay sa, m di, kèt. Si yon bagay pase konsa, m pa kwè pou Léa pral rele moun, epi Léa toujou ap ekri m, l ap mande m kòman m ye, sa k pase pou Léa ap rele moun pou l di l sa. M di m pa konprann, sa k pase menm? M pa kwè w ap pale bagay serye la. O, ou serye Léa? Non, m pa kwè w ka fè yon bagay. Bon, moun nan di m e ou k di l kounye a w di pou, ou panse m ta pral fè yon pawòl konsa? Mwen menm Léa, moun nan di w mwen di, mwen menm Léa. Yeah! Lé ki a? Léa. Wi. Ma chère, m pa okipe w tande. E serye wi Léa, ou pa kwè? Bon menm ki fin di w, ban m di w. Kòman pou ta konprann ke ou fin di yon bagay epi bagay la e mwen menm a Balina te pase se Balina ou te mande pou w fè ti dòmi anndan. E w di konsa ke se mwen k ap fè stil m pa okipe w, m toujou ap ba w move jan menn. M pa konprann paske ki amitye n te gen? Nou pa t vrèman konn pale. Nou jwe ansanm sèt, men m pa t gen kontak ou pou di m ap ekri w, pou m mande kòman w ye, epi kòman m te ka di sa ankò. Nou pa t vrèman gen yon amitye. M di m pa konprann Léa pou ta di m bagay sa, epi tou l ap ekri m, l ap mande m kòman m ye, sa k pase. M di m pa konprann. Ou menm ki ta pou fè yon tripotay konsa sou do m. Bon, m pap di tripotay non, sa e pale mal li ye. Si w ap. Rete la, rete la, rete la. Kiyès moun ki di w sa? Kounya la resi w. Kiyès moun ki di w? Kounya la Leya. Tripotay pa fèt a yon sèl moun, tripotay fèt a de moun. Tande cheri, ban m di w kòkòt. Pou w fin di afè w kounya la e mwen k pral di w men kiyès ou t al di. Hein Leya? Bagay serye w ap pale la Zazou. Kòman sa se bagay serye m vin di a? Ay di w pa, e pa ou k te di sa? Mwen menm? E pa ou k te di l Leya? Ki enterè m, ki dwa m genyen? Ki sa sa t ap itil mwen pou m pral di konsa ke m kontan de fèt ke yo mete nou deyò? M gon bagay m t ap jere nan MJF? Yeah, E bagay ou byen wè, gen bagay yon moun di w pa t ap menm kwè. Non paske w di m toujou ap fè stil sou ou. Epi anplis tou sa k fè m kwè, m pa t gen kontak ou, m pa t vrèman zanmi w. Nan tout medam yo ki te anlè a, se mwen ki pa t vrèman alèz avè w. Ou konprann? Se sa k fè m di kapab vrèman. Men se bagay ou wè m pa. Paske moun, ou ka panse yon moun pa gen pwoblèm avè w epoutan l gen, mwen m pa konnen, nou pa t vrèman konn pale. Non men si w di yon bagay m pa konnen fò w ka kite m pale tou ma chère. Kòman sa m pral kite w pale? Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ou serye? Pa fè sa. Ou konnen m se yon moun ki gen gwo san, pa vre? E se relax ou di m sa w ap di m nan. Ou konnen m pa yon moun ki sou moun. E ou konnen tou mwen menm m pa yon moun, lè m al lòt bò sa m pa regle de, m pa regle de bagay, se jwe m al jwe. Ou pa konn sa? Lè m te konn al lòt bò a, Sak fè m ka di w m konn andan chanm moun lòt bò sa? E se andan chanm Billy a, ou konn sa fè m konnen l? Paske m konn pran sèn anndan l. Ou konnen e m te rantre kote w la, kote w dòmi a Balina, m te dòmi atè bò kote nou an lè tèt mwen t ap fè m mal lan. Lè Mazo t ap fè sèn nan, lè te yon pakèt tan anlè a, m te vin nève tèt mwen ap fè m mal, m rantre kote nou an m kouche atè nan siman bò kote nou an. An men wè la. Men m pa t A kiyès ou pral pale w mal sa, Lea, tande, tande, konprann sa m di w lan wi, men se la pou wè. Si w te vin mande nou pou w fon ti dòmi anndan, kounye a w al di moun nan konsa m t ap ba w move je men. Se ke se ou ka di moun nan pa t la, lè sa e. Kisa w pral di? A kiyès ou pral di l? Non, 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 pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa, non monchè, oh. Pa pran pòz rizyèz, w ap plede, w ap fè kòlè. Marina, pa m save, pa nou menm di, pa m save, Isabelle, kòman rizyèz la? Ok, ok. E m granmoun m pa timoun piti non, m Isabelle. Non, men men jan w ap fè. Lè m al lòt bò a, mwen al nan bouzen avèk moun lòt bò a. Lè m al lòt bò a, e jan m al tounen lakay mwen, m pa al fè anyen lòt bò a. Moun nan p ap ban m manti. Dayè bon zanmi w li yo konn pale avè l tout tan, li p ap ban m manti. Si l di ke ou di yon bagay, se verite. Se verite. Ou pa t sipoze al rele yon moun pou di l bagay konsa, epi ou kontan dèske yo mete nou deyò, e pa Ki dwa m gen pou m kontan yo mete nou deyò? E poutèt sa m kite w vin la pou m te ka plis poze w kesyon. Non men èske mete nou deyò pral itil mwen yon bagay? E plas nou m pral pran, m pral asire plas mwen lòt bò a? Bon, ou wè m te lòt bò, ou wè m t ap jwe avèk MJF, lefètke m te di konsa m ap jwe lapwoveyans avèk yo, M te prè pou m te rive nan kantite nimewo a pou rive la ansanm avè w. Men lè m al lòt bò a, Makdo te fè reyinyon, n te al siyen kontra, e kòmsi m wè kondisyon yo pa reyini, m te, nan mwen menm m te gentan di konnen ke mwen p ap rete. Ou konn poukisa? Makdo entèdi pou moun pa gen chanèl. E lè m t al pase kastin lòt bò an, mwen te toujou gen chanèl mwen. Li pa t fè m byen. Si m gen chanèl mwen, m pa ka al siprime l poutèt bagay Makdo. M al jwe ansanm avèk Makdo, m gentan konnen ke m p ap rete. Ou pa t toujou wè m stil ap toujou jwe, ou pa t konn, ou pa t konn swiv paske m pa t konn voye nan ba ou. M te toujou ap jwe chanèl mwen menm paske mwen menm m pa t ap rete ansanm avèk yo. Ou wè jou ou wè m jwe sèn mouri ansanm avè w la, e fèt m fè tèlman m kontan. Tèlman m pa t anvi rete, ou kwè m t anvi rete paske mwen bagay yo pa bon pou mwen, m pa t anvi rete men kounya m pa ka di kwa m te di si m te di sa, m pa konn antrepotay avèk moun Zazou. Ou konprann sa m di w, si yon moun di yon bagay sou mwen, pa di moun m ap mande Lea, epi tout di kiyès moun ki sou. Pa fè sa non, pa fè sa non, pa fè sa non. Si w fin di afè w kounye a w pa ka pwopoze ou pi fache pase m. Kòman m di afè m nan, pa konn ti bagay w ap di m di afè m ma chère. Ale, èske w pa t ap pale yon moun? Ah non, se yon moun ki fòl. Kòman sa m fòl la? A kiyès m t ap pale a? A moun ou tap pale a bon zanmi w. Bon zanmi w. Lè m al lòt bò a pa avèk Mia m fout konn al lòt bò a m konn nan site moun non moun non moun non moun. Epa. Epa pa kisa? E Mia ki di w? Èske e Mia ki di w? Antoulèka Lea. Non non èske se Mia ki. Pawòl la pale. Ok mwen di w m tap pale avèk yon moun, moun nan di se ou ki di l. An banm di w yon bagay kidonk m te konn jwe ansanm avèk nou pa vre? Mwen m konnen nou pa lòt bò ankò nou nan yon pwoblèm. Mwen chache bon konn ki kote nou ye mwen vin wè nou, ale di m peye Uber vin lakay ou pou m vin bouyi zen e pa vre? M pa konn nan yon te avèk moun. Lè m al lòt bò a e pa zen m al fè. M al veye afè moun tou. Se jwe m al jwe moun tou. E pa gran m pa ki moun son granmoun m ye baz. M pa ka lòt bò a m al nan bouyi zen nan afè moun. Pa m pa fè m bagay konsa. M pa renmen nou, m pa renmen nou, m pa renmen l, m pa renmen l. Tande sa m di w lan, mwen poze w yon kesyon, èske w te di moun nan li vrèman? Kisa m te di? A kiyès m pral pale? Èske w pa sot di Mia la? Èske se pa Mia ou konn pale? Anben Mia ki di w banm rele Mia. Men Mia ki di w banm rele Mia. E a Mia ou konn vini. Enben Mia ki di w, Mia ki di w m konn ap si m pa konn ap tripotay nan afè moun, m pa konn fè bouch mwen nan bagay moun. M pa tolere l non. E sa fè m di w m al sou m pa pile kay. M se moun ki gen gwo san, on ti moman m moute. Ou wè si m gon bagay avèk yon moun, m pa pral nan kanpe dèyè kamera m pale avèk moun nan, m ap pale sou moun nan, m di w tèl bagay m ka fè w. E si m di w bagay tou, m ap gen kran ap di w wi men sa m di men sa m pa di. M pa konn nan yo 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 te di avèk moun. Si se Mia ki pou m ap rele Mia. M ap rele Mia ma chère, m toujou frekan. Pa fè m sa ma chère. Oh oh non pa fè m sa. M toujou respekte moun, m respekte w anpil. Pa w pa respekte m non ke m dega la ma chère. Non tande, si w di yon bagay fò m ka di men sa w di, fò m Men kiyès moun ki di w ki prèv ou genyen m ta site non w, kiyès ki di w? Ok, bon, mwen menm dayè m konnen pi bon zanmi Mia w ye, ou toujou pale a Mia. Sè ke se depi w di Mia yon bagay, Mia pap ban m manti. Mia pap ban m manti. Se si n ap plede monchè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ban m rele Mia, m pa konn si l an liy, m ap rele Mia. Nan pa bezwen al deranje moun nan la. Kòman sa? Kòman sa? Deranje, se jis m ap pale yon bagay. Ey, depi m fèt m poko janm kwè m nan yo te di non baz. M son moun ki dwòl de tanperaman. Ann fon lojik. Sa m di m ap di wi men sa m te di. Pa fè m bagay konsa ma chère. Ann fon lojik. Si w pa t di moun nan sa vrèman, kòman l fè konnen ou te vin nan chanm lan ou te di nou pou w fon ti dòmi, epi moun nan gentan konn sa? Se ke se ou ki t al pale yon pawòl a moun nan, si w pa t al pale avè l, moun nan pa t ap janm konnen ke ou te vin mande l dòmi. Hein? Nou pa ka fache men, nou pa ka fache. Men ou pa di sa pou di m pa konnen m te fout bouch mwen nan bagay moun. Sa m wè k ap pase la e nan lòl m bezwen frèm èske sou moun lòt bò a ki di m nan pale w mal. A kiyès m konn nan konvèsasyon m konn nan moun rive nan non nou ap site non nou. Yo mete nou deyò m pral kontan pou sa. Se yon byen m pral nan lòt bò a oubyen tou yon bagay ki enterese m. Non sa ka rive si m te yon kote moun nan te konn fè pès avè m te konn pale m mal. Se tou nòmal m ap kontan paske moun nan t ap pouse bouda l se sa. Pa fè m bagay konsa, m pa renmen l non, m pa renmen l non. Franchman m pa renmen l, m pa renmen l non. M pa renmen l non. Ou pa koz pi fache ke mwen Léa. Ou pa ka ap di m sa machè, m pa konn sa k ap di a, m pa konnen ou pa ka pèsiste m konnen l, pa fè m sa. Èske w gon prèv? Kiyès moun ki di w mwen di sou ou? Parèt moun nan devan m. M pa pran manti, m di m pa konnen, m di m prè pou m ap gade m ka kraze m ka brize moun nan. Parèt moun nan devan m machè, pa fè m bagay konsa. Alo? Alo? Pa fè m bagay konsa machè. Alo? Alo Mia, kòman w ye cheri? Wi cheri, kòman w ye? M ap mete sou spikè menm wi. Sa k ap fèt menm? Alo? Ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. M pa konn ap plenyen ansanm avèk ou de timoun nan, m ap di w konsa ke m bezwen al wè yo paske depi lè yo soti lòt bò a m pa janm wè yo, bagay sa yo. Ahh kounye a m parèt ou menm peye soti lakay mwen kareman m peye Uber m vin wè Isabelle li di m konsa oh m konn ap pale l mal ansanm avè w m pa kapab di ke se djoke m pa konprann li di konsa se ou ki di mwen konn ap site non l M tande di se avè w m konn ap pale mal se ou ki di ou pa ka fè m sa Isabelle nòmal ou sou sou fò m mande l fò se avè l m konn fè tripotay la nòmal pou m mande l. An jis yon kesyon m poze w. Tande tande fèmen bouch ou. Wi Mia. Vwala e sa l di m. Oh ou di konsa nou oh nou kontan, ou di konsa mwen kontan le fèt ke yo mete l deyò, mwen t al lòt bò a e li te m te mande dòmi, m te mande ti dlo, li pat si li pat sa, e pa de kontan m kontan. M genlè gen m gon enterè m pral jere nan MJF o MJF yo a. An pa Isabella, men Isabella pa konprann sa lap dim nan ma chère. Manzè vrèman frekant, el paka li paka pa li kòm li di se ou menm an antouka mwen menm si se ou menm, men wap pale avèm ap pa soli. Si ke mwen konn di w yon bagay an favè yo, pa achte figi m di men sa m konn di w. Nou frekan ma chère, a nou frèm nan tripotay, nou konn nan bouzen avè nou. Mia, banm di w chérie. Mia! Mia, woy, tande! Mia, e pa sa! On kesyon m poze Lea. Ou sonje dènyèman n t ap pale, pa lontan sa! Kounye a w t ap di m. Men jan Lea poze w kesyon an, men jan l pale a, li pran bagay la mal menm. M pa di l sa tankou pou yon bagay fè zen non. M just di l kòman e pa l te di w sa. Se sa m di l wi epi li menm li di oh li pa ap janm fè tripotay sou nou bagay. M di l konsa, m di l konsa e tande, m di l konsa kòman fè l te di w konsa on lè li te. Mande m dòmi anndan, li di m te fè move jan. M di m pa kwè m vrèman konn pale avè l nan MJF, m pa vrèman konn tanperaman l pou m ta di w, pou m ta fè move jan avè l. Kounya m di se sa w te di m li menm li pran l mal. Bon, Mia, ou pa sonje lè m te konn kouche kote yo a? Lè m te di konsa, lè, Mia, Mi. Ban m di w ti bagay, èske w sonje lè m te soti jwe, lè m te gen tèl femèl, m te kouche kote w a, lè m te ranmase m te di, o Mia, an pa atè medam yo ap dòmi, ou te di konsa, èske, ou te di konsa, èske e premye jou w antre nan chanm yo a? M di wi, m pa konn rantre nan chanm moun non, ansanm avè w ye, ou konnen m pa yon moun ki sou moun. Èske m te pale, èske m te di w bagay mal de yo? W ap dòmi atè a e nan deyò, ma chérie, se pa yo pa konsène w, kisa m pral di de sa la menm? M pa gen pou m ba ou, m pa ka pale w mal non ma chérie. Ah men wè w te di l Fredy. Mia, Mia, kòman w fè ou di Isabelle men sa m te di sou li e sa m bezwen konnen. Se jis pale m t ap pale avè l ya, se pa anyen dwòl. Yo ap pran l mal wi Léa. Pa fèm di nou nenpòt move pawòl ok sa vle di ke wè bagay nap fè a la mwen menm m pa renmen paske m pa di pa di m di. Mia, ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm, m se youn nan moun, m se youn nan moun ki dwòl. Depi mwen m konnen fèt mwen wè m nan ou te di. Ou wè si m kanpe dèyè do moun di w bagay m ap gen kran pou m kanpe nan boul figi w m di w men sa m te di. M twouve Isabelle vrèman frekan ta sa l ap di an la avèk tout moun ki di l lan. Men kounya la, ok, ok Mia pa gen pwoblèm Mia, pa gen pwoblèm. Kòm li di se ou menm ki di l, e nan telefòn w ap pale n ap rankontre avèk Isabelle pou n vin kote li pou n konnen kisa ou di pou kanpe anfas nou pou di m men kisa m di de li menm. Ou wè si ke se Isabelle ki fè pawòl li m ap flanke hi, hi. E serye non, non pa di sa, non non nòmal, bon m pa konn nan sa w ap di an la. Bon moun nan fin fè afè l kounya epi l pi fache pase. Ah Mia ou mèt ale tande ou mèt ale bay vag. Ebyen e pou sa wi e pou sa lè w ekri l li pa reponn ou paske ou li di kwa nap bouyi zen sou li. Hey gad yon zen mesye. Epa yo gen non e jan yap bouyi bagay yo a wi foure moun nan lo yo. Yo Mia ou pa bezwen pale anpil so. Se jan Lea di w bagay la wi. Mia wi. E jan Lea baw esplikasyon an wi men. M konn kay li, men lakay li a m ye la. Mia m ale babay. Bay vag. Antouka ma chérie m pat vin la pou sa ok. Map di w mèsi. Bon e nou te fin di afè nou kounya ni ou ni Lea. A machè! Hehe Talè e pou fache Lea. Pa fè m kaka konsa machè. Se di w m pa konnen. Mwen ap pale ak moun nan ou di ki di la si lap plede toujou. Mwen menm sou verite map fè l wi m pa pè anyen non. Mwen m pa konnen m di w ap site yon nan bagay wou wou wou. E pou w vin pale dèyè l ankò. Ou frekan machè pa fè m bagay konsa ou wè. Si m konnen m pat vin la pa pran m nan lo yo te di nou. Ou wè si m te konnen tout bagay sou tout bagay sa, m pa ta met pye m bò kote w. Franchman ou frekan men. Pa fè m sa. Men si w fin di yon bagay. M pa tande w pa fè m sa. Tande, si w fin di yon bagay, fòk m ka poze w kesyon men. Kòman fè m pral kenbe w sou kè pou sa? Sa w fè m mal wi sè m. Li fè m mal wi. Li fè m mal. E m ap vini avèk Mia aprè Ou pa pa vin. Devan Mia. Pou di m sa m di m pa renmen l. M pa renmen l non. Enben ok pa gen pwoblèm. M p ap vin lakay ou men m ap kwaze w nan lari n ap pale nan lari. Lea chita m pale avè w la pa kay mwen menm. Men bay Balina sa mwen. Ah m pap pran bagay nan men w baz. Oh bon map pale avè w ti. Pa fè sa, bay sa mwen. Non, m pap pale avè w, m pap pran bagay nan men w baz. Ou raz machè. On ti kesyon sèlman m poze w. Ki kesyon ou tande? E pa kesyon w poze m la non. Se esplikasyon w fè m de zen. M pa konn nan tri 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 tripotay avèk moun. Ok, Lea ok. Kounya ann kalme. Ann pale an. Kalme de kisa? Men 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 bay sa mwen. Bay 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 sa mwen. Bon talè Lea, talè. Pa fè m sa non. Talè Lea! Pa kite m, kite m, pa fè sa. Lea! Eh, banm di w, banm di w. Lea! Ou prank wi! Lea! Eh, vini, vini. Talè, vini. Vini non. Men Lea fache, wè. Men lajan. Wè. Men lajan l pote. Lea! Lea vini! Vini! Hey! Vini Lea! Lea men kamera! Men kamera! Men kamera! Men kamera Lea! Wè jis kote m mete l nan kwen an. Mezanmi! Lea se yon prank! Yon prank wi Lea! Lea pote pou nou wi baz. Ay! Lea on prank wi cheri. Ou pa wè se kamera la. Pa fè m sa non, non, m pa renmen l. Bagay sa yo m pa renmen yo non, m pa renmen l. Wè afè prank m pa renmen l avèk wè afè paske m son moun, m son moun ki gen gwo san m pa tolere moun fè prank sou mwen. Ou konprann sa m di w byen? Se sa k fè m konnen m pa renmen bagay sa yo, m pa foure bouch mwen nan afè moun pou moun pa site non m nan anyen ki mal. Ou konprann sa m di w sa menm nan m pa renmen l ditou. M pa renmen l non. Lea, se yon prank li ye. Non se di m di w ap vin la ban m chache yon pawòl m mete sou do paske m konnen w zanmi avèk Mia m di ban m fè ti prank lan sa w panse Lea ou byen pran? Pa Lea fache mezanmi Lea prèske bat mwen Lea mezanmi hey Lea pwomèt mwen l ap fout m 2 kalòt hey mezanmi Lea genlè t ap bat mwen vre. Hein konsa w ye menm. Yo fò pa konsa baz. Pa lage bagay On aktris ou ye. Non m pa ka pa lage l on aktris ou ye. Pa fè sa non. On aktris ou ye. Kòm la premye fwa moun fè prank sou mwen. Ou konprann sa m di w? M pa bay sa m pa renmen l. M pa renmen l. Lea. Pa fè m sa. Pa lage bagay ou an pa fè m sa pa lage l. Lea. Si w vle m byen avè w pa lage l. Pa renmen l non. Pa fè m sa. Lea on aktris ou ye fò w atann a tout bagay menn. Fò w atann ke yon moun ka prank ou. Jan w prèske bat mwen an Lea. Si te an reyalite mezanmi m gen lenpresyon tap vole sou moun wi. Pa fout bouch mwen nan afè moun ma chérie. Ou wè sou YouTube blan tout sa kap pase map gade m pa janm nan fè yo Non men m byen pran w. Gen bagay m pa ki pa enterese m. Ou konn kote m pran Lea se lè m di w konsa wi kòman fè Mia te konnen ke ou te mande nou dòmi anndan an. Ha ou pale bagay la vre. Hein si Mia pat konnen. Way mezanmi. Lea sak pase di moun nan èske w pran? Èske w pran? Oh Lea m prank ou, m prank ou. Bon fache, depi w fache ou preske bat moun nan. Se ke w pran nan prank lan wi Lea. Hey, vye aktris la mezanmi. Oh Lea. Oh non, m pa fè m sa ankò. M sonje yon lè m t ap jwe avè w te preske bat mwen, sa ap pi mal wi. Hein Lea. Antouka, mwen prank Lea mezanmi, Lea fache, Lea preske bat moun, si yon moun ou pa pridan, Lea ka fizye w oubyen m pa konnen whatever sa l ap fè a, li ka reyaji mal, mezanmi. Pa fè tip sa avè m ankò sè m ok, m pa renmen l. Pou la premye fwa rive. Fanatik yo pa fòt mwen, bagay sa yo m pa renmen yo. M se youn nan moun m pa janm, m pa janm nan foure bouch mwen nan, wi m konnen m bege. M konnen m bege depi m pale anpil konsi m pa ka pale depi m M bege, m pa ka, m pa moun ki renmen pale nan afè moun, afè moun bagay sa yo m pa renmen yo. M pa konnen m di, moun nan ap di m di, e m pa konn pè moun. Wè de fè moun ta konn bagay ansanm avèk mwen, m pa nan kanpe dèyè kamera m pa di m ap rive sou ou, m mèt konnen m ap mouri. Paske m son moun ki dwòl de tanperaman, sa fè m fè respè m pa foure bouch mwen nan bagay moun. Bagay sa m pa renmen l, m pa konnen m ta vin di m di. Epi l pot ti kòb mwen mesye, m pa t ap pran kòb la non Lea. Hein? Bon ou preske bat mwen pou m ta pran kòb lanmou. Antouka sa m gentan gade m pap rete la la wè yon lòt lè. Ale a bay vag. Ou degaje w pran le fin pale. Mia se prank ou ta fè. Ah Mia ap wè video a. Ann fin pale, ann fin pale paske ou te vin wè m ba li nan vin talè. Ann fin pale tande men. Di fanatik yo ann ale di Team Isabelle èske w pran èske w pran. Yeah Team Isabelle. Humm fò di team lan paske team lan apèn kreye la ou konprann. Kounya la yo pral tande manman Ketira te di si, manman Ketira te di sa. M pa konn anyen yo te di avèk mwen. Ah men fòm toujou nan zen cheri, fòm te chache yon bagay. Fòm toujou nan zen, mwen renmen fè m fè respè pou m pa nan zen avèk moun. Si m pa konn di yon bagay m ka pete je moun nan. E konsa m ye. M mèt konnen m ap mouri baz, m pa konnen m pa m fè respè m. Lea, yon atis ou ye, yon atis ou ye ou pa ka al fè nenpòt bagay. E vre, san m konnen m pa fè respè m pou moun ap site non m. Non, san w twò wo menn. Oh, mezanmi! Hee epi Lea vire dol la ale l banm kob m pa tap pran kob la mwen menm tonnè krazem m pa tap pranl paske ou fache avèm. Mwen koupe video la ma chérie antouka Team Isabelle. Team Isabelle antoulèka antoulè guys. Li pranm wi franchman m pa kòm la premyè fwa moun pranm m pa renmen bagay sa yo bagay prank lan m pa renmen l avèk moun m pa renmen bagay sa yo. Si m te konnen, si m te konnen l konn fè bagay sa, m ta pral al chèche kamera, kisi kisa. M pa konn bagay sa kòm la premyè fwa. Antouka, ou gen rezon di pranm nan. Yeah, m byen pran, m byen pran. Antoulèka guys, m panse ke n ap enjoy ti videyo sa ke pou la premyè fwa n ap sipòte. E n ap kwaze nan yon lòt videyo. Ciao!